Zanmi oditè, oditris k ap koute nou atravè lemond, se Daniel Romain ki antre nan kay la, ok. Alò mwen gen yon bòn nouvèl pou nou. Ou konprann, zanmi entènot nou yo, m konnen nou branche, moun Chili yo, big up, anpil big up pou nou, moun Brezil yo, moun Kanada, Frans, Etazini, kèlkeswa kote nou ye, mwen salye nou. E mwen gen bòn nouvèl pou nou, moun ki t ap tann bòn nouvèl yo. E jodi a se 25 janvye 2023, nou gen yon nouvèl ki fèk tonbe la, tout moun ki te nan peyi Etazini, depi w te nan peyi a, le 6 novanm, ou kalifye pou tps. Depi 26 novanm te bon Ozetazini, ou kalifye pou tps, ou ka kòmanse fil apati de 26 la, ki se demen si Dye ve, ki ap jedi, 26 janvye. 2023 ou ka kòmanse anrejistre pou tps, fil tps, ou ka fil avèk tout papye travay la ok, e m di nou fil fòm pou fil pou tps la se I-821 ok, se fil sa pou fil pou tps ok, se epi ou ka fil ansanm avèk papye travay la ok, authorization la ok. So, ou ka fil fòm I-765, ok, ki se pou travay la, kat travay la, ok. So, kijan pou ka fè antre konnen fòm nan pou al sou li? So, sa se yon Mac, sa se yon Mac computer, sa se dènye modèl la. So, nou prale sou li, nou prale sou Mac la. Epi, nou prale sou, nou ka ale sou Safari, ok. Ou konsa nou ka ale sou Google Chrome, ok, n ap prale sou li, ann di nou prale sou sa, ok, ann nou ale sou sa, ok, then, oh, ok, nou ale sou, n ap tape uscis.gov, uscis.gov, ok, se sou sa n ap prale, n ap al tape li, se U S C I S dot gov. Ok. So, n ale sou sit la. Ok, men kijan sit la sanble. Ok, lè nou fin rive sou li, n ap wè sit la gen topic, li gen forms, li gen newsroom, li gen citizenship, green card, green card, green card, epi li gen laws, li gen tools. So, n ap klike sou forms. Lè n fin klike sou forms, then nou prale, n ap scroll down, n ap pral glise desann sou sit la, epi n ap klike all forms. Ok, lè nou fin klike all forms, epi n ap desann anba, epi l ap ban nou tout fòm ki genyen ou ka aplike sou bagay imigrasyon. Ok, epi nou pral chèche fòm mwen di nou an ki pi siti pou aplike pou tps la, ki se fòm I-821. I-821, ki se I-821. Ok, n ap pral desann, epi n ap chèche li. Ok, n ap scroll down, n ap chèche li. Ok, n ap chèche li toujou. Ok, pou nou jwenn li, nou jwenn li, yo pa òd alfabetik. Ok, lè nou jwenn I, n ap kontinye desann toujou jiskaske nou jwenn I-821. Ok, I-821. Ok, lè nou, n ap chèche toujou. N ap chèche l. Ok, n ap chèche li. Ok, fò nou prese desann nèt. Ok, ok. Lè nou rive sou, men li, ok, nou rive sou fòm nan, nou wè l make I-821, ki se Application for Temporary Protected Status. Ok, lè nou rive sou li la, nou klike sou fòm nan, men nou ka fill fòm sa online. Ok, nou pa bezwen fill li pa mail, pa mail. Ok, nou ka fill li online. So, lè nou rive sou fill la online, e si nou bezwen wè fòm an kantite kòb pou fill li, e nou ka ale, n ale, n ap scroll down nan fòm nan, sa se fòm nan, si w ap fill li online, klike File Online, ok, epi si nou bezwen wè kantite kòb pou fill fòm nan, nou desann anba, epi n ap wè yon kote ki make Filing Fee, Filing Fee, ok, n ap wè ki kantite kòb, nou klike sou Filing Fee, epi nou desann, epi li di nou konsa, depi e moun premye fwa k ap submit fòm nan, ok, an di de timoun nan depi l pi piti ke 14 an, fòm nan, Pou l ka pliye TPS, l ap koute l 50 dola. Epi, timoun sa a, li p ap anprent, fingerprint, anprent li, se li p ap peye pou li, ok? Epi pou bay travay li se zewo tou. Epi an tou, li wè total la se zewo. Men si timoun, si moun nan gen plis ke, si moun nan gen 14 an a 65 an, l ap peye 50 dola pou fòm TPS la, epi l ap peye 85 dola pou anprent, ok, fingerprint, 85 dola. An tou, de moun nan de 14 a 65 an, si l ap peye fil li, l ap koute li, l ap koute li an tou 545 dola. An tou pou fil, pou fil TPS la, epi pou mande kat travay tou. So, tou lè de, pou fil pou tou lè de, l ap koute w 545 dola, ok? So, si pou fil kat travay sèlman, l ap koute w 410 dola, ok? L ap koute w 410 dola. So, pou fil TPS ansanm ak kout kat travay la, l ap koute w 545 dola. Ok? Si moun nan gen 60 an, 60 an, e gen plis ke 60 an, 60 an e k ap monte pi van, 60, 65, 70, 80, 85, ok, si moun nan nan laj sa, l ap peye 50 dola pou TPS la, l ap peye 85 dola pou anprent, epi li p ap peye, l ap peye zewo pou kat travay la. Li pa bezwen peye pou kat travay la. Ok? So, ann di, si moun nan gen 14 an, epi l gen plis laj, li pa bezwen, ann di li pa bezwen, li just bezwen TPS la, li pa bezwen kat travay, enben l ap koute l 50 dola, epi avèk anprent la k ap koute l 85 dola, epi l ap vin ba l antou 135 dola. Ok, men si timoun nan gen plis, pi ba ke 14 an, l ap peye 50 dola sèlman pou TPS la, li p ap peye pou kat travay, li la kat travay, li pa ka travay, l ap antou l ap peye 50 dola. Ok, men si moun nan te gen TPS deja, l ap re-anrejistre, ok, l ap peye 50 dola. Ok, re-anrejistre, li pa peye, si l ap re-anrejistre, li pa peye kòb pou papye a. L ap peye zewo, li pa peye kòb pou papye a. Ok, mwen pral voye aplikasyon an pou nou ka wè l. Li pa peye pou aplikasyon an, e l ap peye 410 dola sèlman. Ok, epi li, si l gen 14 an a plis, l ap peye 86 dola plis 410 dola, l ap koute l 495 dola. Ok, se te zanmi nou, frè mwen. E si nou bezwen, m ap voye plis enfòmasyon pou nou, pou pri yo. Ok, se te zanmi nou, frè nou, Daniel Romain. Kenbe la, tchaw tchaw, pa lage. Mwen renmen nou anpil, frè m ayisyen m yo. Kenbe la, pataje chanèl la, like li, epi pataje l a zanmi nou. Pa kenbe enfòmasyon an pou nou sèl. Se te zanmi nou, frè nou, moun m renmen anpil yo, ayisyen parèy mwen, frè mwen. Se te Daniel Romain k ap pale avè nou depi New York. Tchaw tchaw, kenbe la, pa lage. Ok. Mwen vle wè ou, Senyè, mwen vle touche ou.